Sista, ban m di w, e bagay la w te di w t ap fè pou mwen an. Ya, aplikasyon w t ap fè pou mwen nan pwogram Biden nan. Ou te mèt fè l, wi. Wi. Sa, sèlman, pa gen pyès moun k ap konnen. Ou wè menm mari m nan, m anndan kay la avè l, m p ap kite l konnen si w fè aplikasyon an pou mwen. Enben oke cheri. Enben oke, pa gen pwoblèm. Non, m ap jere tout bagay. M ap voye pyès yo, m ap voye foto paspò a ba ou. Kisa ankò? Enben oke. M ap voye tout nèt pou ou. Enben dakò. Pa gen pwoblèm cheri, n ap pale. Ya. Te m fè yon verifye kès mwen an wi. Si tout bagay oke. Tann dòt wap tann. Gade sa. Pa met nan men. Hey! Hey! Talè, sa mwen ay vre? Jezi Kris! Ouh! Yo apwouve mwen. Hey! Eh eh, m poko ap rele sista non. M panse l ap wè l tou li menm. Men, m gon bagay la. Telefòn sa m pa ka lage l atè menm ankò non. M ta met kòd sou li. Menm si m met kòd sou li, m ap mete kòd sou li. Menm si m met kòd sou li, m p ap lage l atè. Gen bòn nouvèl. Ouh. Ouh. Met fo pyès ou, mwen, kilè ou leve la? Ou leve lontan? Non. Men pran ti lè. Ah, m pa byen, manje a pa fè m byen. Sa w gen la menm? Pa fè m mal. On byen kite gaz, 1 è di jou, m byen. E jan m ta pran pa telefòn ou non kòmè. M pa di sa non. Sèlman, m wè ou pran ji a, telefòn nan manke tonbe. M pa vle l kraze paske pa gen kòb pou achte. E sa fè m pran telefòn nan. Ou te kilè telefòn sa te gentan prive konsa? E pa prive be. Ou pa wè manke telefòn nan manke tonbe la? Ok, ok. Prefere m te kite l tonbe pou l kraze? Non, pa di sa. Konsa nou prale demen? Ki bò? Kot manman m nan. Bon, ou konnen. M ap panse. Ok. M a di w sa m ap fè. Alò, ou mèt tou pran l, wi. Wi. Telefòn nan m t ap pran, m fè kòmsi e ji a t ap. Cheri, zot pa la wè imigrasyon, mwen wè kat bakòp polis. Youn nan kwen sa, youn nan kwen sa, y ap kouri dèyè moun. Kòman w fè? Mwen wè yon Ayisyen, mwen wè yon Ayisyen. Mwen wè yon Ayisyen, yo tèlman masakre Ayisyen an, m sezi. E ou, kote w te ye? Mezanmi, si m gen yon moun, m t ap fè yon moun, m t ap fè yon moun, m t ap fè yon, m bay fanmi, m gen fanmi, m t ap fè aplike, m t ap bay Biden nan mèsi. Jan m wè, jan m wè Ayisyen, y ap fè Ayisyen pase nan mizè anba. E pa yon bagay ki te konn fèt konsa non. Wi, wi, men yo pa t konn gade nwa nan lari menm non, kounya. Mwen min a kè m ap bat bip, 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 m tèlman cho, m pran ti kout. Dlo a m ap pran wi. Oh. Men bwè dlo a non cheri. Sa telefòn sa gen la m pa ka touche telefòn sa la. Ah bwè dlo a. Mwen m tèlman sezi la, m tèlman sezi se telefòn nan m pran pou m wè si m ka fè yon apèl la, pou si nou gen moun ki pou enskri nou nan pwogram nan. Ah, m al kouche, m pa byen. Bwè dlo a, bwè ti dlo, bwè ti dlo. Fò m reflechi, fò m reflechi, m pa reflechi bagay konplike. Mwen m poko janm wè yon moun konsa non. Bon pouki yo pa vle wè nou konsa pou ayisyen konsa? Tout lòt nasyon ap mache pre mwen depi wè nou se ayisyen yo. Enben yo pa vle imigran nan peyi yo, al lakay nou, e lakay nou yo di nou ale wi. Al nan peyi nou. Desann anba wouj pou nèg mwen bandi al tiye m. Enben rete la. Enben la e lakay ou. Rete. O men y ap fè m pase mizè men m pa pran katouch. Bon men pwogram sa la. Nou pa gon moun ki pou fè nou yon favè pou mete nou ladan. Priye Bondye cheri. Mwen m tou bon men si nan gen moun priye pou aplike pou mwen, m pa ka kite w. N ap oblije rete n ap pase mizè. Se nou de pou al ansanm. Si yon moun ap aplike, si pa aplike pou nou de a frè m, men nou p ap ka ale cheri. Ebyen wi, e sa l ye. Non. Ni mwen tou wi bebe. Kes mwen gentan konfime sèl nan te aplike pou mwen. Pa kite w pran telefòn nan. Pa konn kou kap jwe la. Ti m wè si m ka fè bagay sa. Cheri, ah, ou pa anyen bat mwen? Non. Hein? Non. Bon, depi maten ou wè mwen nan la, m pa bon, mwen pa anyen pou mwen la. Chèf la m ap, chèf la m ap pran lè a. Kisa w di m telefòn sa m pa ka touche telefòn sa konsa? Oh, e konsa m te ye lontan avèk yon telefòn m pa ka touche yon telefòn? Kisa telefòn nan gen ladan konsa? Enben telefòn e prive l ye wi. Oh. Bon, bon, fon apèl m bay manman bri non, byen bon, bay, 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 Manmi w ap rele? Wi. Eh, ban m rele l pou ou. Ok, w ap rele pou Enben talè non. Ban m rele pou ou, bon m konn nimewo manmi an, m pa ka fè apèl la. Non, mwen kite, mwen kite, mwen bay fè. E pa manmi w te bezwen rele vre? Bon, m te konn fè apèl sou telefòn nan kounya m pa ka fè apèl sou telefòn nan kounya. Enben ok, ki pwoblèm, telefòn nan nan men m si m tou konpoze, si m te konpoze nimewo a pou ou, m fè apèl la pou ou. M pa ka konn nimewo telefòn nan. Lè l sone m ap ba ou l pou pale a manmi. Kounya telefòn nan tounen bilò kounya, telefòn nan pi enpòtan ke mwen kounya? M pa ka touche yon telefòn, sa m ta achte telefòn nan ba ou, m te achte telefòn nan ba ou. Èske m janm di w telefòn nan pi enpòtan ke mwen? Enben e pa telefòn nan w te bezwen, si w kouri. Enben si w kouri. Chèn nan, mwen, may la, chèn nan nan kou mwen, men may la nan men m. Kèt. Bagay yo grav, bagay yo konplike wi. Antouka, pa gen lapèn, pa gen tristès. Cheri, bagay yo se konsa yo ye. Oblije. Paske jan bagay yo ap dewoule la, bagay yo pa bon ditou isi. Sèm nan te aplike pou mwen. Rezilta yo tonbe, m apwouve. M pa ka rete, m oblije ale. Men se lavi. Se pa yon bagay m ta sipoze fè w, men m oblije. Antouka, bòn vwayaj cheri. Antouka, lè pou m ale. Oh, cheri. Bebe. Kote w prale la? Oh, w gentan vini. Oh. Bon, m pati, m tounen nan kay ou, w ap pati ou pa di mwen anyen. Antouka, pou bòn nouvèl ki genyen an. Ki bòn nouvèl ki genyen? Ou abiye ou pati, ki bòn nouvèl ki genyen? Cheri, se vre m t ap fè w sekrè men m rive nan gen yon lè t rive la, pa gen sekrè ankò. Kisa ki la? Tout bagay sipoze devwale. Pwogram Biden nan ou te konnen an, sè m nan te aplike pou mwen, m apwouve, m oblije ale. Men sa m pral fè pou ou la, ou tonbe, m p ap ka rete paske m gen vòl, lè vòl la gentan rive. M oblije ale epi kot telefòn mwen? M ap rele anbilans, m ap bay adrès la epi y a vin leve w pou mwen. Dakò? M panse w ap tande kanmenm. Babay.